Prezidan Jovenel Moïse deside pou li bay yon bèl repons a prezidan dominiken an ki se Luis Abinader, swit a pakèt deklarasyon piman bouk ke Luis Abinader fè sou Ayiti avèk tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Fwontyè Dayabonn nan ke Dominiken yo te pwograme pou yo te ouvri l yè jedi 8 oktòb 2020 an, Prezidan Jovenel Moïse deside pou ke fwontyè a li menm li pa ouvri. Mentnan, m panse w ap mande, Ki rezon ki fè Prezidan Jovenel Moïse pa dakò pou fwontyè a li menm li ouvri? Èske desizyon sa li pran nan avantaj Ayisyen yo? Nou pote repons a kesyon sa yo pou ou nan yon videyo konplèt ke nou fè, nou poste l sou nouvo chanèl nou an ki rele Clarou Media. N ap kite link videyo a nan deskripsyon videyo sa e nan espas kòmantè a pou kapab al gade. Pou moun ki pa konnen kisa ki link lan, w ap jis ale kote ou konn wè yo kòmante anba videyo a, w ap wè yon ti ekriti ble, klike sou li e l ap voye ou dirèkteman sou lòt chanèl la. Babay tout moun, m ap tann nou touswit sou lòt chanèl la ki se Clarou Media.